A miksè gen la. Oh, Jezi. Yo, ban m yon bagay frè m. Pale non frè m. Hey! Tchou! E papa m, li wè li chòv men. Oh, li di l ap gen anpil kòb papa. Paske chòv la pa gen anpil kòb. Wi, se yon ti fanm k ap kale tèt li konsa wi frè m. Ah, ou gen rezon pran kote l la menm. Oh, sali, sali, kòb m ap wè. Senyè, Jezi de Nazarèt. Ou fou menn. Mesye, èske nou pa chonje ti fanm bèl bouda ki t avè l la? E pa ti fanm ki te di konsa ou twò lèd pou li te kite w la paske ou pa t ap fè anyen? Wi men. Sa k pase? Yon jou m ap pase anba baz. M wè ti fanm sa baz. Mezanmi! Ti fanm sa tèlman fin chèch. Li chèch pase jilèt ki plake sou seramik. Wi nèg, m sezi wi. Tèlman manzè chèch wi, tankou jilèt ki sou seramik. Wi frè m. Monchè wè, m ba w vag avèk pawòl ou a tande frè m. Sezi wi. Nan kounye a voye mi. Mwen menm m pa t fè anyen lakay la bagay, m moute sou rezo a m al gade kèk bagay pou m wè kòman bagay yo ap fonksyone. Epi m moute sou TikTok la, m ap gade kèk videyo. Epi menm kote a, m al tonbe sou yon dam k ap moutre kòman pou fè manje. Ou konnen mwen m bezwen fè manje lè m lakay la pou kont mwen. Ou pa konnen frè m, pandan dam nan ap fè bagay kwizin nan, lè m rive nan pati kote dam nan ap kale zonyon an, je m pran fè dlo baz. Je m pran fè dlo min.